Samuel m ap voye mesaj sa pou ou menm. Sa se kaporal Lapli. Yo, si w vle sove pèp Kanapevè, ou vle sove pèp Bebisi, rejwenn Viv Ansanm. Rapid. M tande w ap pale leta, ann goumen kont leta. E si tout fwa w pa fè l, jounen jodi, ou pral peye kòd kase a, tande frè. Ak tout moun ki nan blòk Kanapevè, ki nan blòk yo pral peye kòd kase a paske jounen jodi a, nou se Ayisyen. Yon ekip kanpe nou fè kanpe pou bare pou yo, pou fè bwa kale, pou di, w konprann, pou n detwi pèp ayisyen. Mwen m pa gen pwoblèm. Si jounen n ap fè bwa kale a, se yon nèg a zam nou pran, nou tiye l, li pa yon pwoblèm. Men si lè moun ap pase, nou di l se moun Ti Lapli, nou pran nou tiye l. Sa vle di sa yo pa yon krim. Sa pa pwoblèm dèske nou t fè l, leta kanpe dèyè nou, nou gen jounalis, li pa pwoblèm. Sa vle di vi sa yo, moun sa k ap pèdi, moun sa yo inosan. Se avan m ap tande yon manman k ap kriye kouman w konprann yo tiye pitit li. Kòman nan menm nèg ki tiye pitit ou konn pitit la. Sa vle di ke nèg la gen pou moun nan gen pwoblèm avè w nan moman, li tou itilize bwa kale sou ou. Kòm nèg Ti Lapli, kòm nèg Izo, kòm nèg Krisla, kòm nèg Babekyou. Nenpòt moun ki gen pwoblèm a moun jounen jodi a itilize bwa kale sou ou. Pou di w se moun Ti Lapli, w se moun sesi. Èske nou panse yon peyi ka mache konsa? Yon peyi pou yon ekip moun kanpe yon ekip moun kont yon ekip moun ki gen zam nan men l, li pa 1, li pa 2. Mesye, inite pa konn goumen a dizèn. Pèp la se nou k pèp la. Nèg k ap lage dwòn yo, pèp la se nou k pèp la. Se nou k pèp la. Ak dwòn sa w ap lage a, e sou pèp la w ap lage l, e pa sou nou w ap lage l. E menm si w ta rive viktim, nou chak grenn k ap viv lan geto, nou p ap gen misyon sa n bezwen fè a. Pran pouvwa osi fasil jan nou panse a, li pa konsa. Ofiyamezi je Ayisyen ap kale. Ofiyamezi je Ayisyen ap wè. E m ap mande Ameriken yon grenn sèvis. Si w di w pran tout zye w sou Ayiti, yo tout lòt ti peyi ki anba pat Lawousi yo, m wè tout ap byen mache. Si jounen jodi a, w pran nou menm antanke Ayisyen, nou pa ini nou, nou pa met tèt nou ansanm, peyi nou ap mal mache, se Ayisyen ki bay opòtinite ki detwi pou detwi pwòp peyi yo. M panse si moun ki fè politik depi sou Martelly rive sou e pouvwa sa t la, m panse jounen jodi a si tout moun sa yo, nou pimpe timoun yo Ayiti. Nou di yo pa gen dwa viv nan peyi yo, se yo k ap fè politik nan peyi yo, se yo k ap kraze peyi yo, tout timoun yo, tout madanm yo, tout moun sa sipoze depòte, depòte fè politik sou Martelly, rive sou Jovenel, rive sou Jovenel, pase sou Ariel. Yo, ou pa gen dwa viv aletranje. Ou sipoze vin viv lan peyi w. Ou wè lè sa? Viv ansanm. Lwa sa fò n vote l sou peyi a. Depi w se yon politisyen, ou pa ka viv nan lòt peyi. Ou ka al vizite, ou ka al yon bagay. Men al rete nan lòt peyi pou w di w konprann ou ka fè 3 mwa, 4 mwa, e pa sa. Pa genyen non. Tout Ayisyen depi w se yon politisyen ou sipoze viv nan peyi w. Ou wè lè sa, si w ede nou konsa, Ameriken yo ta ede nou konsa, m panse n ap gen yon lòt Ayiti. Pimpe vòlè sa yo nan peyi yo. Yo pa gen dwa ap viv lòt bò. Fò yo vin viv nan peyi yo. Pa ka fè peyi yo mal, y ap achte zam, simaye nan peyi konsa. Apre sa yo pran pòz yo pa konn anyen. Yo mete sou kote, y ap gade, y ap griyen dan sou nou. Epi tou yo parèt anba, lè yo santi yo pran zam yo vire kont yo, yo monte yon sistèm bwa kale. Pou di dechouke bandi. Nou menm pèp ayisyen nou tèlman egare, nou tèlman sòt. E lespri mal ap nan tèt nou. Nou menm nou pran manchèt nan men moun sa yo vre. Bondye fè nou te wè Arab ki tap bay manchèt li te di fòl rantre gran ravin ou wè nou fèl antre gran ravin janl di a. Ou wè nou prann e nou kal e kal kraze prizon. Ou pral antre gran ravin kisa nou te fèl. Moun ki tap bay moun ki tap bay moun ki tap li tap pou moun li tap bay manchèt yo pa menm yo menm nan t marel ankò paske misyon an te mal fèt. Ou pa ka ap manje lajan pou ap pou ap pale anprann. Ou pa ka ap pyafe sou do bèf la pou ap pale l mal. Antoulèka, mesaj sa m voye l pou moun Kanapevè la. Gran Ravin, nèg Gran Ravin pran konkou an. Djondjon yo, yo pa janm bay vag. Mèt 5 an, 10 an, poze nou. Depi Samuel, kòmsi m tande ou k pale anpil, si w deside fè yon bagay pou moun, pou rès moun ki poko kouri yo, m panse se mennen yon manifestasyon deyò. Mete viv ansanm okouran, l ap pase nan tout blòk viv ansanm wi. M panse li t ap pi bèl ide epi tou pou n fè yon sèl pou n mache dechouke vòlè yo. E, antouka, sa m t ap di, paske jounen jodi a, m vle konprann chak grenn Ayisyen k ap tande m la, pou yo met fizi yo sou zepòl yo, pou yo reflechi, fè yon sizyèm sans travay lakay yo, pou yo wè pwoblèm Ayiti a, li pa pwoblèm ti nèg geto vre, li pwoblèm Leta. Paske jounen jodi a, kalkile nou pran wè nou antanke ti jèn k ap viv lan geto, chak jou n ap pale, n ap di Leta men sa nou vle, men sa n ta renmen, e anpil moun sou rezo ap tande, e anpil moun sou rezo k ap tande. Chak jou nou tande Leta sou rezo ap bay manti, y arete 200 bandi, 300 bandi, sa nou tande. Yo, nou menm nèg a zam, lè nou di n ap fè yon bagay, nou fè l. Leta sa, lè l di l ap fè yon bagay, èske l fè l? Epi tou, nou menm ki sou rezo a k ap vote, touye moun, rache moun, bay bwa kale, bay sesi, kontan. Ban m di nou grenn bagay. Èske se yon pèp idyo nou ye, nou se yon pèp sòt? Èske nou pa fè yon kalkil sou peyi, sou Ayiti menm? A tout nou kanpe a bwa kale sa, èske nou pa fè yon kalkil sou Ayiti? Kalkile pou wè, e mache n ap mache. Sa vle di ke lè w pran Vila pou w ap plonje, pase Kafou, pase Fontamara, pase Matisan, pase nan dezyèm avni ale Fontamara, tonbe Kafou, tonbe Maryani, tonbe Mèji, tonbe Gresye, kot sa Leta ap jere la? E tou nou stil di n ap kanpe, n ap fè bwa kale pou n rache bandi, pou n sesi, pou n se lòt bò. Y ap ban nou zam, y ap vann nou zam an kantite, y ap ban nou manchèt an kantite. Men, m poko wè yon pèp sòt konsa. E mwen di fè m pa t al lekòl. Si m t al lekòl, m t ap menm jan avè nou. M t ap menm jan avè nou. Antoulèka, bay bwa kale.